Kote Alphonse, nou depi a. Nan sa ki gen pou wè ak dosye Sè Rose, se yon sèvant 41 lane ki desede jou dènye yo. Yon aktyalite ki pran tout entènèt la e depi plizyè jou, kote sèvant lan nan yon odyo t ap eksplike kalvè mari li t ap fè l monte. Jodi a nan yon emisyon ki t ap fèt Frè Jòj deside soti nan silans li pou l bay mo pa li nan tout sa k ap di sou entènèt la. N ap tande Frè Jòj, mari Sè Rose nan yon entèvyou. Pastè Jòj, m pa konn si moun yo tande m, eskize nou, kominote a ta vle tande vwa ou, fristrasyon ou, san fè takotak, jan m te di w non takotak la pap bon, kominote a ta renmen tande vwa w. M pa konnen èske zanmi yo kopye m trè byen sè Nade. Frè Jòj, bonswa. Bonswa, bonswa, Ti Wil, kòman w ye? Trè byen. Frè Jòj, m konnen sa w ap pase, fristrasyon ou, kòman tout bagay yo ye. So, men kominote a te vle tande vwa ou. M pa konnen kisa ou ta genyen pou di kominote a. Fon ti pale ak kominote a pou nou silvouplè. M panse ke kominote a va konprann mye de ou menm kòm ou pa t janm pale pandan tout sa k te genyen yo. M ta swete ou fè sa. E si tou ou pa deside w tou, pa gen yon lwa ki di sa pou w fè sa. M swete kominote a ta vle tande vwa w, trè pwofesyonèlman. Wi, Brother T Will, bon, mwen salye tout moun k ap koute nou. Alò, Brother T Will se zanmi nou, nou konèt lontan, lontan, lontan. E nou, sa ki rive, kòm m te di deja, Brother T Will, nou poko an mezi ke nou kapab pale sou medya yo, konprann? Ki rezon ki fè ke nou di nou poko disponib pou nou pale sou medya yo? Youn dè rezon, bon, alò gen plizyè rezon. Yon rezon se paske nou reyalize ke fanmi nan an dèy, ou konprann? Vwala, vwala, trè byen. Manman Sè Woz, papa, lè se moman kalvè, tout moun sa yo, epi avèk timoun nou yo, yon ti jan an dèy. Lè w di sa, e mwen ap voye pwen. E poutan fanmi Sè Woz toujou ap pale. Aprè, nou gen dwa fè aparisyon nou sou sosyo yo, konprann? Men se youn nan rezon sa ki fè ke nou pa ko vle fè okenn entèvansyon nan sitiyasyon sa. Men kòm ou konnen se ou se moun pa nou, nou konnen w lontan, e an gwo nou pa ka fè w wont, ou konprann? Bon, manman Penba a, manman Penba, èske w sonje non sa m te bay Sè Woz? M sonje, m sonje, m sonje. Manman, men manman Penba a! Sa se yon bon vye tan ki mele avèk yon tristès. Frè Jòj, tande sa m ap di w. Èske w deside w pou w al bay madanm ou dènyè omaj li? E si w pa deside w tou, kisa ki koz? Popilasyon ap tande w. Non, m prale, m prale. Trè byen! Bravo! M prale, konprann, bay madanm ou dènye omaj. Sa, men sa m ka di rapidman, m pa prese, paske m gen, Ok. Kòm mwen di m poko pare, men m ta renmen pou pèp la balanse bagay yo. Avan yo aji, fò ti reflechi pito. Paske m pa kwè ke m ta gen tout bèl timoun sa yo avèk Sè Woz. Waw! Èske w konprann sa m di w la? Pou m ta tire malerèz sa. Èske w konprann? Paske m ta renmen pou koup la pou le mond antye. Wi, mande yon balans. Gade bak, gade bak, yo wè ke se bèl pwodui, bèl videyo kòmsi ke mwen avèk Sè Woz nou fè, se paske te gen de bon moman, ou konprann? Wi. Mwen envesti nan Sè Woz anpil. M sonje lè m pran Sè Woz, m pran Sè Woz avèk de lèt devokasyon nan men l. Lè mwen konte, avèk mari nan men l, avèk timoun nan men l, m pran l avèk de lèt devokasyon, se mwen ki ba l rezilta. Sè Woz pa janm toujou travay nan peyi a. Tout sa se mwen ki fè yo. Talè, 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 talè frè Jòj, frè Jòj tande, pastè Jòj, ou di Sè Woz pa janm fè yon jou travay. Jou travay, yon jou travay nan peyi a. Jamè, jamè, li pa janm fè sa nan yon jou. Jamè. Ou pran swen madanm ou. Se aprè timoun yo fèt, epi Sè Woz kòmanse sòti. Aprè, aprè konbyen ane Sè Woz kòmanse chante. Alò, e sa fè m di ke m poko ka pran, m poko ka pran medya kounye a, m vle pran san m. Men sa m vle di, Brother T Will. Sa ki rive m, tout moun konnen ke Sè Woz te fè yon stroke deja. Sè te fè yon stroke deja. Epi sa ki te koz stroke la, se tansyon, sik, kolestewòl. Se sa, epi bagay sa vin fè yon bagay ki rele blood clot. Blood clot, ki vle di ke san bloke, san pa travèse. Ou konprann? Kounye a la, epi akoz de maladi kowonaviris la, Sè Rose vin enfekte avèk maladi kowonaviris la. Epi nou gen yon timoun, tifi ki sanble avè l la, Tracy. Tracy ansanm avèk li tou, Tracy enfekte tou aktyèlman m ap pale avè w la. Wow! Ou konprann sa m di w? Ki vle di, maladi kowonaviris la jwenn avèk yon dezyèm stroke ankò, ou konprann, epi plis tansyon, kolestewòl la, alò se sa. Se yon konbinezon maladi ki koz Ki koz. Sè Rose mouri la. Tande, pastè Jòj, pastè Jòj, èske avan madanm ou mouri, li mouri devan w lopital la, yes ou no? Bon, bay verite, Sè Rose pa mouri an prezans mwen. M t ap travay lè sa. M t ap travay lè sa. Lè l mouri, se tifi a yo rele avan, premye, pi gran tifi la. Trè byen. Se li yo rele avan, e se apre sa yo vin rele m. Li di m t ap travay, m di m ap vini touswit. Epi m kite travay la, epi m ale. E lè w rive nan, e lè w rive nan lopital la, ou di li te nan, li te nan, li te nan life support. Wi, li te nan life support. Ba, li potko, li potko fè dènyè, li potko fè dènyè soupi l, non? Non, se lè m wè, Vwala. lè m soti lopital la nan lendi, epi menm lendi a m al wè l, epi lè m rive, men akoz de bagay kowonaviris la, yo pa vle kite 2 moun antre pa jou, se yon sèl moun. Pi gran tifi a te gentan antre, lè m rive yo di m non, m p ap ka antre. Epi kounye a se nan demen madi, lè m rive m ale, epi je m gentan fèmen, m fè prèske 2 zèdtan, epi li pa konnen si m la. Ou konprann? Mèkredi m tounen ankò, epi jedi m tounen ankò, ou konprann? Epi vandredi, li mouri a. Waw, waw. Frè Jòj, m ap di w sa pastè Jòj, m konn tout bon moman. M p ap tann lè w mouri pou m felisite w. M sonje bèl epòk ou a madanm ou, kèlkeswa kote, m gen enpresyon chak n ap vin renouvle kontra pwomosyon m, m pa janm wè yon sèl moun vini. M toujou wè ou menm ak madanm ou. Madanm ou pral jwe Kanada, ou toujou akonpaye l. Sa se bèl moman. Gen bèl moman, gen move moman. Madanm ou pral jwe Nouyòk, ou pa janm kite l ale. Poukisa? E renmen w te twò renmen madanm ou oubyen ou te trè jalou? Monchè, gade tou lè de, mwen renmen l depi jalou. M sonje lè madanm mwen fèk sòti albòm yo, epi lè sa m sonje, premye albòm nan koute nou prèske 10 000 dola. Kòm mwen di, se mwen sèlman ki te fè de djòb, epi m pa gen kontak. Epi m pa ka ban detay kòman prèske 10 000 dola. Vwala. Epi lè m fin fè de Koko, m gen kesyon. De mizik, kite l la, epi m ap travay, epi CD yo rete la, epi yo di m konsa ke, an men pa sòti avèk atis lokal bò isi a. M di, non, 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 m pa, m pa, m pa, m pa pou m ap dòmi nan kabann mwen. Pou madanm ou deyò. Ce sont des bels moments. Se bèl moman. Ou konprann? Epi, ofiramezi, kan m kòmanse pran nan travay mwen, m mande jou off, mande jou off, jiskaske, epi di m konsa, men, ann fè ministè a full time. Epi vrèman vre, m wè sa ap mache, epi nou fè l full time. Vwala. Frè Jòj, Pastè Jòj, mwen menm, fò m di w sa, m ap di w sa. Yes, Sè Nadège, ou gon bagay w ap di. Wi, m ta renmen mande Pastè Jòj te jalou. Tande sè Nadège, Pastè Jòj te jalou. Men sa fè m wè tout madanm nan Pastè Jòj la. Se trè byen, se byen. Sa, e yo 5 lan k konnen. La Trinite, Frè Jòj, Sè Jòj. M pa nan koze sa ditou mwen menm. Mwen just la, yeah, yeah, yeah. Exact. Nou ta renmen konnen kowonaviris lan. Kilè yo detekte l nan Sè Rose? Èske se aprè yo wè l fè stroke lan ou dimwens sa te gentan la anvan silvouplè? Non sè Nadège, yon semèn edmi, 2 semèn avan sè Rose mouri a. E fò m di sa pa rapò de pwoblèm ke nou vin andire, sè Nadège, nou gen plis ke 2 zan konbyen mwen ak sè Rose pa rete nan menm kay. Ou konprann sa? Sa se verite, m pa bezwen wont di l. Sa se verite. Men, m toujou kenbe kontak avèk li pa rapò sitiyasyon l, epi ou konprann paske, kòm ou di, m pa t vle kòmsi ba yon seri pressure, epi li bezwen yon ti libète li, epi pou m ba li, ou konprann? Avèk, sa se yon long istwa, m ap ban nou depi kilè Sè Rose ap pati sove kite kay la, m al chèche l, m pran legliz, bon, m pa gentan pale sou sa. Epi, Nou, nan emisyon sa, m pa vle w pale anyen mal de Sè Jòj. Anyen mal li te fè, non, non, non. Ban m tout bagay ki pozitif yo. L ap byen pase, l ap byen pase, l ap byen pase. Byen pase la, yeah, yeah. Epi m rele l, mwen di kòman nou ye la? Vwa a lwen. Ya, Justi, mwen renmen Justi anpil, epi toujou ap tcheke, li menm tou, m ap tcheke sou li, epi kounye a, kòman nou ye la? Li di, oh, m gen yon news pou ou, li di, li di konsa, son bad news. Ki sa k gen? Li di ke ou konnen ke kowonaviris? M di, what? Kòman ou fè fè l? Li di, bon, li di ke ou konnen Tracy ap travay nan yon bagay ki rele Funds-Mat. Gen yon bri la. Yeah. Orlando Funds-Mat la, se kote ke moun sot tout kote vin pran plezi yo. Vin, wè, vin kondwi machin, etc. So se la Tracy ap travay. Genlè Tracy pote maladi a ba li. Epi kote ke, m di, wow! M di ke kòman ou ye menm? Li di m anfòm wi, epi men, li di men, lè maladi pran l lan, li fè yon semèn ak lafyèv, lè l konsa, li al tcheke doktè, epi doktè di wi, ou gen kowonaviris la. Epi depi lè sa, lè m di w, m pa rache yon may. Pa jou, mwen rele nenpòt 4 fwa, paske tout lè li gen kowonaviris la. Mwen rele nenpòt 4 fwa pa jou. M di ke nenpòt sa nou bezwen, nenpòt lè, fè m konnen. Epi, ou konprann, konparezon sa ladan l, m sonje Sè Rose tonbe nan lendi, nan dimanch, aprè legliz, m rele l. M di, ou pa bezwen anyen? Li di bon, li di ke m santi m fèb, e yon ti bouyon tèt kabrit ke m ka bwè bagay sa yo. Epi, m di l, ou vle m achte l pou ou? Li di m, m achte l pou ou. Li di m, achte yanm, achte bagay, m achte tout bagay sa yo pote ba li. Epi, m pote, epi li fè bouyon li bwè. Wow. Kominote a, èske nou tande? Nou tande? Moun yo te gen de bòn relasyon, yo te kominike, yo te pale, yo pa t yon ènmi. Pastè Jòj, oubyen frè Jòj, jan sa ye a. Wi, wi, brother Ti Will. Èske fanmi sè Rose, kòm li te pale avèk yo, èske li pa t di yo ke l malad? Paske sè Rose gen lòt moun ke li toujou pale ansanm avèk yo, gen lòt atis li toujou pale ansanm avèk yo. Èske l pa t di yo li te malad? Ou konprann? Sa vle di si w te achte bagay bouyon, sa vle di li te ka di lòt moun yo ou te achte bagay bouyon pou li. Sa vle di bon, sa m pa konnen. Èske lòt moun ki te pale avè l yo te konnen pitit lan ansanm avè l? Bon zanmi sè Rose, e, sa ou te di sè la konsa ke l malad, fanmi l yo konnen ke l te malad. Alò, w ap pale kowonaviris la? Wi, èske li te di yo sa oubyen l te kenbe? Wi, enhen, wi. Wi, m ap pale de kowonaviris la. Èske l te di fanmi yo sa? Oh, l te di yo sa Ayiti? Oh, sa vle di se pèp la k pa t konn. Sè Lakinsia sa, sè Lakinsia Delfin, se bon zanmi yo ye, lè m di w, li vrèman sipòte yo tou nan sans sa, e, ou konprann, yeah. Gen moun ki te di sa. Waw! Sa vle di nou te gen nou te gen de bon jan relasyon, nou pa t yon ènmi, nou te pale, nou te kominike. Men kote tout sa k ap soti la yo soti, se ou k touye madanm ou. Ebyen, m pa, m pa, m ka di se ènmi an k ap fè sa. Se ènmi an omwen ki jis pa vle wè mwen epi yon bagay ki te pase lontan epi moun yo vin tounen a bagay sa toujou. Pastè Jòj, lè w ap tande moun yo ap di w kriminèl, w ap gade sou tout rezo sosyo, dè milyon de moun ap kondane w, kijan moral ou ye fizikman? M pa prete non men kite m di w, mesye si m pa t gen Bondye, m t ap vann tèt mwen wi. M di w si m pa t gen Bondye, jan ke m wè, m di w, m rete, m kalkile, m di waw! M di mesye ayisyen fèm konn jòj. M di oh! Se konsa ayisyen sèvi mezanmi. Moun yo pran yon pawòl epi yo pati avèl. M di wow monchè m sezi. Lè m di w ti gason m nan, li di monchè, li di li pati jodi a, pa rele m ayisyen m pa ayisyen ankò. Li di pou jan m wè ayisyen ap trete w la, mwen menm m pa ayisyen ankò. Li di, li di, li di, e sa fè ou pa wè ti misye nan tout bagay sa, li di m pa renmen tanperaman ayisyen. Wow! Frè Jòj, kisa pou m di w ankò la? Kisa pou m di w ankò, Pastè Jòj? M pa konn sa pou m di w ankò, Mwen menm nan emisyon, fò m di byen, Brother T-Will, nan emisyon nou pa t sipoze gen Frè Jòj, pa vre, nou pa t sipoze genyen l, se zanmi yo ki di fò l pale, paske tout bagay sa yo, wi, wi, wi. Yon kominote ap kondane m, yo di mwen ki gen otorite, m di Frè Jòj pa pale, men si m pa t fè Frè Jòj pale, kijan m t ap soti la? Kominote a gentan kloure m tou wi. Yo di fò l pale, yeah. Non, frè Jòj pale. Non. Mezanmi, m oblije al chache. Si frè Jòj pa t pale, m te pran wi. Jòj t ap fè m konn Jòj. M t ap pran. M t ap pran non Jòj. Èske ou enkli nan fineray madanm ou, nan fineray sè Rose an, frè Jòj? Li reponn wi. Èske ou prale? Wi, m pa ka pale. Non, èske, non, èske, kòman l ye? Non, èske l bay kout men? Èske li monte desann a timoun yo? Èske l bay kout men nan fineray la? Èske kòman sa ye, silvouplè? Si m bay kout men? Wi. Wi. Nan monte desann a timoun yo. Tande Nadège. Paske moun yo pa vle wè m, moun yo ap tiye m. Oh! M kanpe dèyè, bagay yo mache. Paske mwen pa ka parèt tèt mwen, m just m kanpe dèyè epi m ap fè tout bagay mache, ou konprann? Se mwen k fè tout aranjman, tout aranjman nèt. Paske w gon perèz. Wi, m gon perèz. Wow.